Hello, hello guys, Kai Kande again guys. So, jodi a nou gen nouvo video reaksyon mizik. M pa fin konn non atis la, Chef Chrisla, Èske m ka fè w konfyans, mizik la, sa e tit mizik la. So, m pap pran anpil guys. Ann al tande mizik la, koz son moun ki voye m al tande, di m fè yon video reaksyon pou m wè. So, let's do it. Peace. Let's go. Ba bèl imaj, atis sa, I don't, m pa rekonèt atis la guys, so. Atis la pral gen lè kraze kè atis la. Ah, pa gen badman nan mizik la, pa gen badman nan mizik la tou guys. Tout ke se. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. On film ou kòman bagay la ye? Ah, 30 segond pati, anyen poko. Sa bagay sa ye la? On film guys. Tande koze. Enben on film guys. Genlè se on film. Dakò, ok. Ann tande. Chef Chrisla, èske m ka fè w konfyans? Mizik la byen kòmanse guys. Pwodiktè a, good job. M ta espere atis la ta kraze enstrimantal la, so, m tande. Èske m ka konte sou ou? Avan lè m livre kè m, yo pwofite m, yo trayi m. Èske vrèman gen bonte lan ou? Pou sipòte defo m yo, aksepte m ak ego m yo. Èske w prè pou pase mizè avè m? Si nou pa ka mennen yon bèl vi a. Ah! Ah! Guys, m pap pale, m pap pale. Ann kontinye tande. Eyy! Bèl video, bèl video guys. Bèl imaj. But m pa konprann, m pa konprann atis la non guys. M pa konprann. Trust me, m pa konprann atis la. Yeah. Kyèt man. Atis la i gon kote rive i voye kaka nan mizik la, i gon lòt kote i di fò ou vin antre nan ou, epi rapidman i vin voye kaka ankò nan mizik la oh. Yeah. Sa w voye may reyaksyone la guys. Gad yon koze. Kounya la nou menm, nou menm fanatik mizik yo, kounya la kite misye antre nan Hehey. Damn! Guys silvouplè pinga nou kite l antre guys silvouplè. Silvouplè guys pinga nou kite l antre. Bon Kote mizik la voye m reyaksyonè a guys? M panse son bagay m pral ret met 2 men m nan tèt m pral tande. Hehehhe. ka fè w konfyans. Dakò, m aksepte, se yon istwa, bagay sa yo, l ap mande fanm lan si l ka fè l konfyans, si l ka pataje sekrè l, tout bagay sa yo, but m pa wè atis la tankou, like, damn. Èske demen m ka pataje kle kè m avè w? Èske w pap trayi mwen? Èske m ka pataje sekrè m avè w? Èske se pa ou k ap fè strès anvayi mwen? Èske demen m ka pataje kle kè m avè w? Guys, anpil lajan depanse nan videyo a, bèl videyo, yeah. Bèl imaj tout bagay, but mizik la trash man, mizik la ay. So m pa pale anpil guys, go follow m sou TikTok, Facebook, Kaikande. E atis la, m pa gen anyen m di atis la guys, silvouplè. Sèl sa m te ka di, pinga nou kite l pase guys. So, n ap pale guys, next video coming soon. Kòmante ki atis ou bezwen pou m al fè video reaksyon yo guys. But silvouplè ede m, ede m. E pa fòm de mizik sa yo pou nou voye m al fè video reaksyon. Oh damn nigga.